Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Byenvini sou chanèl The Best Number One nan, vin chwazi boul pa w la. Sa depan de ki kote, nan ki peyi w ap gade videyo sa, tankou Etazini, Brezil, Chili, Ayiti, Repiblik Dominikèn. Ebyen zanmi m, n ap gade yè zanmi m, nou te ba w, nou pa te ba w premye lo, pa te gen twò gran bagay, men te gen yon dezyèm lo kanmenm. E mwen zanmi m te di, toujou di nou sa, m di nou konsa konbinezon sa pa jwe. Li ka fè yon jou, li pa tonbe, men se pa fasil li fè yon jou a non. Men afè pi pa bon menm yon dezyèm lo zanmi m pou tire kòb w la bliye m sa. Paske konbinezon sa vrèman efikas e se avè l m ap sèvi. Ou p ap pa jwenn bagay, sèl si m ta mal chwazi senpleman. Jodi a la m kouri dèyè yon maryaj men m pa jwenn li, yo pito ba w 98 tan yo ba w 93. Si yo ba w 80 pa 13, nou t ap bon. E mezanmi, nou gon videyo la, videyo n ap mete deyò a, se yon videyo de entèpretasyon, lò pou entèprete rèv, m ap pale w, m ap esplike w kijan pou entèprete rèv e ki boul, ki rèv ki pi efikas pou ka gen nan bòlèt fasil. E lè fini lè w rive yon moun, kisa alfabèt li bay. Enben zanmi m, si w nouvo chanèl la, n ap mande pou w abòne, apre sa w ap peze bouton notifikasyon an pou w pa pèdi pwochèn videyo k ap vini yo. Enben zanmi m, me boul nou gen ki cho pou jodi a la zanmi m, ki pa lòt ke 39 86 35 04 74 46. Ebyen n ap repete touswit, se 39 86 35 04 74 46, se boul sa yo ki vrèman cho pou jodi a. Ebyen zanmi m, remake yon bagay jodi a zanmi m, Florida pran boul yo, tankou nou gen 57 75, se yon boul nou te kwè ladan 50, nou wè Florida gentan pran boul yo. Si Florida pa te gentan pran boul yo, nou te ka bay premye lo a, men malgre sa nou bay dezyèm lo ki se 80. Konbinezon zanmi m, kòm m sot di deja, konbinezon ap mache. Enben zanmi m, kòm m sot pale de sa, entèpretasyon rèv la zanmi m, mwen pral esplike w kijan pou entèprete kenpòt rèv ou fè. Enben zanmi m, yon bagay ki pral parèt fasil pou ou. E kijan lè w fè yon rèv ki pwent, lè dèfwa rèv la, ou konn fè rèv la, se pwent, pwent la, pwent boul la ki mache. Enben zanmi m, dèfwa tou, ou konn fè rèv tou, ou bezwen alfabèt moun nan, ou pa konn kisa alfabèt moun nan bay. Chak alfabèt yon moun, a, de, kòmanse de A a Z ba w yon boul. Enben zanmi m, nou gen pou nou vin ak tout detay sa yo pou ou zanmi m k ap ede w. Enben m konnen, nou konnen nou toujou vin ak konesans pote pou nou. Enben zanmi m, m wè videyo boul rale boul la, gen anpil moun ki enterese nan tablo a. Tablo a aktyèlman la gen 11 000 view, anpil moun enterese. E se yon tablo ki frape chak jou. E mezanmi, nou p ap rete pale anpil avè w, n ap pase nan 3 boul ki pi cho yo. 04, nou gen 04 an premye pozisyon. 04 zanmi m, pa bliye, 73 remèt ou 04 nan kòlòn. Epi ankò, 04 ankò, nou gen 48 ki remèt ou 04, 48 mache ak 04. Epi, lè nou gade, nou wè nan kòlòn 73 04 79 40. Sa vle di boul sa zanmi m, gen bagay zanmi m, nou wè gen bagay nan men w. 04 la zanmi m vrèman cho. E m jwenn li nan konbinezon zanmi m, se sa k fè m pote l. Enben zanmi m, se yon boul konpayèl, ki se konpayèl 79 tou. Veye 04 40. Enben nou gen 74. 74 zanmi m, se yon boul ki vrèman efikas. Enben pa bliye 73 remèt ou 74, 79 pou 47. Pa bliye 79 pa remèt ou lòt boul pa sekans, pa sekans lòt boul ke 74. 74 se sekans. 79 pa bliye, yo ba w 18, 18 zanmi m mache ak 74. Enben se yonn nan rezon pou veye boul sa zanmi m. Enben zanmi m, dèfwa tou, nou ka wè jodi a la yo ban nou, nou te ba w 31, depi w wè 31, ou jwenn 31 nan konbinezon, li toujou renmen vin ak 73. 73 se yon boul ki mache avèk 31. M toujou di nou sa, men m te fè yon ti pase men sou li, m pa t twò rete. Sa vle di la se yonn nan rezon m pa t twò pale sou li. Si m te pale sou li, gon pil moun ki t ap genyen. M pa t twò rete sou li paske m pa t panse 73 t ap soti pou jodi a la ankò. Enben zanmi nou gen 46, 46 zanmi m, 46 se yon boul fi. Lè w reve fi, e ou ka jwe 47, 46, jèn fi. Enben zanmi m, 46 se yon bèl boul pou jodi a la. Paske yo ba w 2 kole ki renmèt ou 46, enben yo ba w, yo vin ba w 79 ki renmèt ou 46. Enben 46 sa, se yon bèl boul. Pa bliye 20, yo ba w 20, 79, 80, mache avèk 46 ak tout 35. Boul sa yo mache ansanm. Men se yonn nan rezon pou veye 46. Se yon bèl boul pou jodi a la. Enben zanmi m, san pèdi tan, nou pral pase nan dezyèm pati nan videyo a ki trè enpòtan tou. Enben zanmi m, dezyèm pati a konpoze de 39, 86, 35. Enben zanmi m, nou gen 39. 39 zanmi m se yon bèl boul. Pa bliye zanmi m yo ba w 48. 48 se imaj 39. 48 te fè twazyèm lo zanmi m ki se imaj 39 93. Enben zanmi m se yonn nan faktè zanmi m pou w veye. Se yonn nan rezon pou w veye 39 93 paske imajine w 4 e 18 se konpayèl 43 93 epi 68. Enben zanmi m se yonn nan rezon pou w veye 39 93 se yon bèl konbinezon paske zanmi m di w sa deja. Note byen konbinezon sa pa jwe. Afè pou m pa bay yon dezyèm lo a fasil la bliye m sa. M te di nou sa depi lòt semèn anwo e zanmi m li kontinye ap travay e l ap travay trè byen zanmi m lè y ba w boul yo san filtè zanmi m. E gon fanatik ki toujou kòmante konsa li di w san filtè. Sa vle di boul la tonbe san revè, boul la tonbe dirèk dirèk. Enben zanmi nou gen 86, 86 ki se yon bèl konbinezon. Pa bliye yo ba w 18. 18 bouke ap bay la zanmi m se sak fè 86 ka vini. Pa bliye yo ba w 18 lajounen an ki remèt ou 86, 48 remèt ou, 18 remèt ou 68, 46 remèt, 48 remèt ou 86. Men se yonn nan rezon pou veye boul sa. Paske 86 se yon bèl boul. Nou gen 35. 35 ki se dènye konbinezon nou. Pa bliye 08, 80 se imaj 35. 80 zanmi m se imaj 35 li ye paske yo baw 80 zanmi 80 pou 35 80 rale 35 tou 80 rale 35 menm jan 20 rale 93 epi 48 rale 93 se konsa li ye ebyen zanmi m Veye 35, 35 pa bliye 20 ankò, remèt ou 35 nan kòlonn. Sa vle di zanmi m ti konbinezon tèlman dous, zanmi m li ba w boul yo, ou ka fè, ou ka bay detay sou yo. Paske tout boul li bay yo, tout prèske remèt nan kòlonn, swa ou remèt nan konpayèl, swa remèt nan sekans. Ebyen zanmi m, etc. Enben zanmi m touswit la nou pral pase nan maryaj nou loto 3 loto 4. Enben sa fè lontan la nou pa bay yon maryaj la zanmi m nap espere toujou paske mwa a m santi mwa a ap gen bagay ap gen bagay nou nan dat 10 pou jodi a la 10 desanm 2020 an enben zanmi m nap pote yon lòt konbinezon ki pi cho ki pi move maryaj loto 3 loto 4 nou ka nou redwi loto 3 yo. Enben zanmi m pou loto 4, pou maryaj nou se 04 pa 39, 40 pa 46, 86 pa 74, 04 pa 74, 46 pa 74, 39 pa 86. Enben zanmi m pou loto 4 nou pa gen lòt ke 04, 39, 40, 46, 86, 74, 04, 74, epi 46, 74, epi dènye konbinezon nou nou gen se 39, 86. Men mezanmi m se konbinezon maryaj loto 3 sa nou te pote pou ou. Men mezanmi ki gen 604, 674, 639, 635 se 4 loto 3 sa yo nou pote pou ou jodi a nou pa fè l twòp paske boul nou plis kwè nan yo a zanmi m n ap pote loto 3 yo pou ou konsa tou ou ka kontinye jwe tout sa depan de ase lajan ou gen nan pòch ou. Ebyen zanmi m se video sa mwen te pote pou ou. Ebyen, babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.